over 50,000 dollars. Yo gen dwa travay nan nenpòt ki job san yon major, yo fè over 50,000 dollars. Kounye a w ap di kèt, man, what's the use of this? M fin etidye yon bagay, li bon pou moun etidye yon bagay, guys. M pa pral di li move pou moun pa gen yon major nan men. Paske lè w gen yon pwofesyon nan men w, kite job sa w al la, kèlkeswa kote w pase, w pase avèk pwofesyon, which is good. Men, ann nou di, ann nou gade sa pou nou wè, guys. 50 000 dola pa ane pandan yon peryòd de 20 an. 50 000 dola pa ane pandan yon peryòd de 20 an. Konbyen kòb sa vin bay, guys, an total moun sa fè pandan 20 an sa? Moun sa ekonomize 1 million dollars. 1 million. Moun sa ekonomize 1 milyon dola, guys. Sa vle di pandan tout 20 an lan, li fè 1 milyon dola. Kounye a, la grande question, la grande question. Wè tout sa n t ap di la, men kote n te vle rive, e la n te bezwen rive. Konbyen kòb moun sa kenbe lan sa? Konbyen kòb li save lan sa? Sa se yon gwo pwen dentèwogasyon. Ou ka sezi wè, si moun sa fè one week or 2 weeks, li pa al travay, yo ka mete l deyò nan apatman l lan oswa nan kay kote l ye. Sa terib. Sa k fè sa, sa k fè l konsa, guys? Kèk moun al lekòl, l aprann yon bagay, e paske, imajine w gen student loan pou peye. Petèt se lè sa moun nan vin fè zafè, swa vin gen madanm, vin gen pitit, oswa gen mari, gen bagay k ap peye, gen dèt ou te genyen, gen manman, papa, gen lòt ti fanmi Ayiti k ap rele w, 509 la ap rele w. Hey! Ou gen dwa pa gen kòb lan men w, w ap fè 50 000 dola pa ane, ou gen dwa pa gen kòb lan men w. Lè w pran 50 000 dola divize pa 12, konbyen kòb li ba w pa mwa, guys? Kounye a, ou gen dwa di, anpil moun gen dwa di, monchè, mwen menm nan 30 konbyen mil, guys, se sa k fè m pran egzanp sa a, mwen m ta fè 24 000 dola pa ane. 24 000 dola m ta fè pa ane, si w ap fè plis kòb, konnen ou gen mwayen pou w peye tèt ou avan tou. An nou di yon moun k ap fè 50 000 dola pa ane, konbyen kòb li fè pa mwa? Chak mwa, moun sa fè 4167 dola. Si m awondi l, yeah, 167 dola le mwa. Si moun sa fè 4167 dola le mwa, si w gen bil w ap peye, ou gen bil machin, ou gen, sa pral depann nan ki state ou ye. Ki state ou ye, selon gaz. E, bil ke w genyen, responsablite w genyen. Kòb sa pa anyen, non. Kòb sa pa anyen. Lè w wè 50 000 dola, li parèt gwo pou tout ane a, men lè w sibdivize l, li pa anyen. Pandan mwa a. Ou pa gwada. Sa pandan mwa a. Kounye a, divize sa pa 4 pou wè. Konbyen kòb li ba ou? Se 4 semèn. Ey, se 2000 e kèk, 2000 e kèk dola. 1000 konbyen dola? 1000 konbyen dola pa semèn? Di 2000. 1000 konbyen dola pa semèn? Sa fè. Ok? 1000 konbyen dola l fè pa semèn? Imajine w, guys, w ap fè 1000 konbyen dola pa semèn. Kounye a, se la m pral vin ansanm avè nou la. M pral montre n kijan pou peye tèt nou an. An nou di, sa divize pa 4, moun sa a li fè, an di pou semèn nan, li fè konbyen kòb? Li fè 1042 dola. Si m awondi l, an di 42 dola. 1042 dola. Èske 1042 dola, guys, si w gen gwo responsablite, èske vre gen mwayen pou fè ekonomi vre? Pa bon pou nou. E sa k fè lè w jwenn yon opòtinite kote w ka al pran 2 a 3 jou klas ki ka pèmèt ou ka fè. Paske dèfwa lè moun nan vin nan pwoblèm, ka ou di moun nan, monchè, kenbe full time job ou lonmen. Lan lè w off, lè w disponib, kote w ka fè 2, 3 mil dola part time. Men sa nou espere, guys, nenpòt moun ki part time anndan Pò Amerika, ou ka fè antre 2 a 4 mil dola ou plis. Ann di antre 2 a 5 mil dola. Paske gon nèg ki te kritike m, li di m, monchè, lè sa l fè 5 mil dola, li te part time, li di m, a, monchè, ou te ka di m te ka fè plis kòb. Ann di 5 mil dola plus. Kounye a la, ou di kèt, m gen dwa pa gen bezwen sou sa, sou kòb sa a ankò. Kòb 2000, antre 2000 a 5000 dola sa a, m gen dwa pa gen twò gwo bezwen sou li, paske sa yo take care bill la. Men at least, guys, kounye a la, si w di, men, ban m aprann peye tèt mwen avan tou. Gen anpil moun ki sot di 30%, men guys, an nou di antre 10 a 30%, selon moun nan. Paske chak moun gen bidjè pa yo. Yon moun gen dwa fè pi gwo kòb pase w, ou ka sere plis kòb pase l. Dakò avè m? Antre 10 a 30% Men kijan moun peye tèt yo avan? Bon, se bon. Antre 10 a 30%. Depi anlè. Pa kite kòb sa rantre nan men w, se lè l rantre nan men w, ou di m pral envesti. M